E, ok, ban mwen, ban mwen. Pi gwo erè nou di? Pi gwo erè m fè nan vi m se kite w. Ou te about tèlman m pèsekite w. Jodi a lavi ban m revè a, tankou moun k ap viv nan dezè a. M ap mande w tanpri ban m fen vè a pou m retounen nan vi w. De nil pa ou ale, avè w m anvi fon ti pale. Si w vle w mèt pran frèt pou kale m, blame m, di m betiz menm ou mèt sale m byen epi jwèt pa nou. Nan vi m ou kit on gwo vid, absans ou plis ke kovid. Je demande pardon, I'm sorry, baby, baby. Kòman? Nan vi m ou kit on gwo vid, absans ou plis ke kovid. Je demande pardon, I'm sorry. Chante tout moun. Ou manke, ou manke. Se lè m santi m vid konsa, lè m santi m sèk konsa. Sa bon lòt bagay. M pa pral fouye telefòn ou, sa se pa wè ke pa tounen. M pa pral tcheke Instagram. M ap fè nou, m ap fè nou, ann ale. M ap fè kòmsi m pa wè ke w ap twonpe m, kòmsi m pa wè ke w ap fè ti mwen, ke w ap zokote m. M ap fè kòmsi m pa wè. E m di mèsi avèk tout atis mwen rankontre avè yo e yo ki fè mwen timoun yo genlè gen ti talè anba anba e y ap tande mizik yo. Mwen menm m panse timoun yo pa konn mizik yo. Ebyen non m sezi. Monchè, e m ap di de mo. M pa konn konbyen Pierre Jean, konbyen ti Pierre Jean ki nan lari a k ap gade la. E m ap mande tout moun pote kole, sipòte travay sa k ap fèt la. Chaje a tonton Bicha, ti tonton Bicha ki nan lari a la. Timoun sa yo demen nou pa konn kisa y ap devni. Men pou lenstan m konnen yo sou bòn vwa paske Bondye mete Frè Luckson sou wout yo. Travay la Frè Luckson p ap ka fè l pou kont li, m ap mande tout moun nèt k ap gade ti videyo sa silvouplè pote kole. Tout sa w ka bay konsèy, ou ka bay lajan, tout sa w bay se yon èd anplis li ye pou timoun sa yo. M pa gen plis bagay m ap di, se pou Bondye beni nou e pou Bondye beni zòn pa fèb. Ebyen ok, e Frè Luckson, e time to relax, e non, time to frape. Manje a prè. Time to frape. Time to frape. Nou gen montaj nan men nou. Fèk sipoze kòmanse kounya, men eskize m silvouplè. E gen ti kado, ti sipriz pou nou toujou. E pour les enfants. Ou kapab ede l mete, Frè Luckson. Pierre Jean, Pierre Jean. Sa se kado ke mwen menm ak Pierre Jean nou kontribye pou nou bay. E men, non, talè. Pierre Jean. Yes. Ou la? M la, m la, m la. Eskize m, pa wè sa? Dyaman gen, dyaman gen yon jan li ap resevwa. Kout dyaman. Dyaman gen yon jan l ap resevwa nouvèl la. Oh, oh, Mèsi, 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 mèsi. Bon, sa se kontribisyon Tonton Bicha, Pierre Jean, e gon konpayi ki ban m yon kout men ki pa vle m nonmen non l tou, e men ki nan sosyal, donk m pa ka kont sa. Donk, Frè Luckson ede mwen, sa se pou tes enfants. E gon bagay ki sot pase la talè a, sa se on potaj li ye, nou fè espesyalman pou timoun yo. Lè m di timoun yo, men potaj la devan nou, nou poko janm goute l. Poukisa? Yo di, nou pa ka manje san papa nou. Sa merite yon ti bravo, pa vre? Donk, sa nou trete se ledikasyon. Mwen menm, lè m te konn chita sou tab, m pa t konn manje tou san papa mwen. Donk, monchè, timoun yo, se ou k papa yo, tande. Ede nou mete. Ok, pou les enfants. E sa yo se jwèt ki gen rapò avèk devlòpman sèvo. Sa fè m di timoun, afè tablèt, m pa twò konseye nou al nan jwe game, bagay tablèt, bagay sa yo, yo retade nou. Se pou nou jwe jwèt ki pou fè nou panse, bagay pou nou rechefli. Sa se Fondasyon Tonton Bicha avèk Pierre Jean ki dèyè sa li. E m kwè gen lòt bagay toujou. E wi, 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 wi. Sa yo, se yon pwodui Tonton Bicha ki fenk soti. Se, m ka montre nou li. Paske mwen menm, m ap wè si m ap fè ti bistik tou. Sa wè. Likidasyon pa dire. Sa se Big Boss Bicha, men se yon splash li ye. E li menm sa ye lè nou fin benyen, epi nou depi nou fin benyen bagay. Ok, se koleksyon Rap Dega, yonn nan pi gwo pafimè ki genyen an Ayiti, ki te fòme pa Guerlain, an Frans. Donk, chak timoun yo ap genyen fina yo. Ay, epi bon, granmoun tou ap jwenn nan sa yo. Ann ale, Pyè Jan, Pyè Jan, Pyè Jan. Pyè Jan, fè pas, fè pas. La pas agoch, la pas agoch, la pas adwat. Wi. E gen toujou. Ay, ann ale. Ok. Tankou moun yo di, sèl e jès ki kont. Depoze, depoze, depoze. Ou gen deja? Tout moun gen deja? Ok. N ap kontinye la. Madam. Majolie, ou gen? Wi, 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 wi. Ok. E twa, ou gen? Yo ban m mikwo, timoun. Kisa m fè nan mikwo a? Chante. Kisa m fè nan mikwo a? Nou konn mizik.